Monchè, chak fwa mwen wè pil dlo sa yo pral jete al gaspiye nan lanmè, kè m fè m mal. E mwen wè majorite zòn ki gen dlo yo, Akayè, tout zòn sa yo kounye a yo vin tounen zòn kote moun abite. Epi ou wè kanal dlo a ap gaspiye, pa gen anyen l pral fè, e dlo yo ap soti nan rivyè yo prale nan lanmè. Premyèman, resous sa yo, dlo a se pi gwo resous pou fè elvaj pwason. Sètadi si ou gen dlo, pa gen anyen ankò k ka bare w. Paske dlo a se li k ta ka eleman ki ta ka pi koute pou yon moun ki pa gen dlo ki pral fè elvaj pwason. Paske ou konnen pwason se nan dlo l viv, li bezwen renouvèlman e dlo pou pi piti chak 15 jou ou ta dwe renouvle dlo ladan l. Sètadi si m pral di yon moun fè elvaj pwason kote se kamyon dlo ou pral achte, l ap vrèman koute pou ou menm. Men ou menm ki gen dlo a k ap gaspiye nan kanal bò lakay ou, k ap gaspiye nan rivyè a, ki prale nan lanmè, ou pa ka itilize entèlijans ou, monchè, gen yon pwoblèm la ke n dwe detekte epi avanse sou li. Gen 3 posibilite ke m kapab ofri. Premyèman, se chèche konnen ki tip de sòl ke w genyen. Si w gen yon sòl ki gen ajil ladan l, si w gen yon tè ki gen ajil, ou mèt di Bondye w gen yon ja nan men w. Paske ou pral fè basen pwason w lan, si w gen dlo, ou gen yon tè ki gen ajil, w ap depanse mwens kòb. Paske tè ki gen ajil la, l ka kenbe dlo a. Se annik fouye twou a, ou mete, ou entwodui, ou danmen l, ou entwodui dlo a ladan l, pandan yon nonb de jou, l ap kenbe dlo a. Pou tè ki pa gen ajil, genyen yon tapi espesyal ke yo fè pou li. Bon, m pa konn non l non, m pral di l, m pa konn non l an fransè ni an kreyòl. An anglè yo di pond liner. Pond liner, P-O-N-D, liner a se L-I-N-E-R. Pond liner. M chèche l Ayiti, m pa jwenn li, men chaje l Etazini, asireman ka genyen l nan Repiblik Dominikèn, e genyen l tou nan lòt peyi. Ou ka ale sou Amazon, ou ka ale sou nenpòt sit, make Pond Liner, P-O-N-D L-I-N-E-R, ou kapab wè tout dimansyon ki genyen. Ou kapab kòmanse ansanm avèk sa yo. Si w gade sou paj biznis mwen an Yvades, w ap wè m gen basen siman, w ap wè m gen basen tapi. Twazyèm altènatif la, se fè yon basen an siman. Men basen an siman, se li k ap koute plis kòb ladan l. Paske w ap gen bezwen achte fè, w ap gen bezwen achte siman, avèk pri ki koute kounye a sou mache a, pri fè, pri siman moute, mwen mete l kòm twazyèm altènativ. Men mwen ta konseye w gade èske w gen yon tè ajil avan sa, e aprè sa gade èske w kapab jwenn achte pond liner a. Epi dènye altènatif la. Ok. An nou wè, an nou wè, anvan m al mande w a konbe kòb ou estime yon moun ka kòmanse yon basen pwason, konbe kou a kapab ye, kòman w ap nouri pwason sa a. An nou raple nou, a konbe kòb ou te kòmanse basen pwason pa w la? Monchè, lè m te kòmanse, m te kòmanse l avèk 50 mil goud. E 50 mil goud la, 10 000 dola ayisyen. Yes, li enkli e fèm ki ladan l. Ok? Men, se apre ke m te pran yon fòmasyon, paske se yon bagay m te gen yon pasyon pou li. M gen yon pasyon depi lontan, depi m piti, depi lè manman m te machann pwason. Epi, lè m wè yon fòmasyon ke m te fin patisipe, mwen antre, m fè yon ti basen piti pou m te ka fè eksperyans. E lè m vin fè eksperyans, mwen wè jan pwason yo ap repwodui, tout sa m te genyen kòm resous ekonomik, mwen mete yo. Non sèlman m mete yo, lè m ap mete yo sou estati m, mwen vin jwenn envestisè ki atire pa pwason yo, epi mwen vin jwenn dè alye ki pèmèt ke nou fè yon gwo bagay jodi a la. E pandan m di gwo bagay la. A konbyen w estime l? A konbyen w estime l jounen jodi a? Li estime a plis de 4 milyon goud. Paske. 4 milyon goud. Waw! Wi, wi, a plis de 4 milyon goud. Paske nou pa. Wi, wi. Paske nou pa sèlman achte nan etap fèm lan, nou achte tèren an. Pou nou kapab evite, ou konnen, kiltirèlman palan, evite kèk diskisyon alavni, nou achte tèren an, nou fè kloti, nou mete l an sekirite. E, yes. Nan ka pa w la la, li diferan. Ou kòmanse gwo. nan je w li te ka piti, 50 000 goud la te ka piti, kounye a li a 4 milyon, men yon moun ki ta, yon ti jèn ki ta vle kòmanse li menm, a konbyen w estime, èske yon moun ka kòmanse pa egzanp a 5 000 goud, li ka kòmanse yon basen pwason? Si yon moun gen yon tè ajil, ou gen dlo, ou pa bezwen 5 000 goud pou kòmanse menm. Si w gen yon tè ki ka kenbe dlo a, ou gen dlo a k ap travèse, ou p ap menm bezwen 5 000 goud pou kòmanse. Sa w pral gen bezwen se pwason. E youn nan bagay ke nou fè nou menm nan Ivades, pou nou kapab ede moun avanse, nou bay 40 pousan rabè pa rapò avèk tout pri pwason ke nou vann. E kèlkeswa sou sòl la, nan Pòtoprens, nan fèm Damyen, kèlkeswa lòt fèm kote yo fè sa nan peyi a, pri pa nou yo, nou bay 40 pousan pou elvaj. Se pa pou moun k ap manje non. Pou moun ki ap achte pwason an w ap manje, w ap peye l 100 pousan pri l. Men pou moun ki vle fè elvaj, pou nou kapab ankouraje jèn ayisyen antre nan filyè a, nou ofri 40 pousan rediksyon ladan. Ok. Ok. Men, youn nan bagay ke nou ankouraje, se mete tèt ansanm. Ok? M pa di yon moun 5000 goud pral fè w fè biznis pwason. Paske m pa konnen ki sa w genyen deja an tèm resous. Resous natirèl ki disponib. M pa konn si w gen tè, m pa konn si se anfèmen ou pral anfèmen l. Sa ka rive w gen tè, men kote tè w la li ye a li lwen dlo a. Sa ka rive kote dlo a pase pi pre a, ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen tè a la. Sa pral mande fò w fè yon kanal, sa ka mande pou mete PVC, pou antre l, sa ka gen lòt kou. Men youn nan bagay ke nou ankouraje jenès la fè, se mete tèt ansanm. Sa w pa ka fè pou kont ou, chèche 5 moun pou fè l avè w. Chèche 10 moun pou fè l avè nou. Chèche moun ki gen menm idewoloji, ki gen pasyans pou nou kapab rive kote nou bezwen rive.